Widiana pran lari toutouni jan manman l te pouse l la. N ap di w pataje videyo sa nan plizyè gwoup Facebook kounya la menm, epi like videyo a. Aprè sa kòmante di nou ki kote w ap gade videyo sa pou nou ka salye w nan nouvo videyo ke nou pral fè a. Nou pral eksplike w tout sa k ap pase anndan videyo sa avan. Widiana kouche toutouni sou do, li kenbe yon fo bagay nan men l, koulè bagay la ki se vè. Li kenbe yon ti bokal nan men l, koulè ti bokal la se vè e blan. Aprè sa, Widiana gen yon bagay vè ki nan tèt li. Sèl sa sèlman, yon bagay vè ki nan tèt li. Fo bagay la, Widiana boure l anndan l, epi aprè sa li boure l anndan ti bokal la. Nou pa ka di w si se grès kakawo ki nan ti bokal la, nou pa ka di w si se pwomad ki nan ti bokal la, nou pa ka di w si se lwil manje ki nan ti bokal la, sèlman, chak li fin boure bagay la anndan l, aprè sa li boure bagay la nan ti bokal la. Mezanmi, Widiana plen plim sou li. Kidonk, Widiana pa retire plim devan l. Se sa k fè, anpil moun ki wè videyo sa di yo panse yon moun tankou Widiana t ap toujou retire plim devan l tanzantan. Antouka, sa pa vrèman enpòtan. Sa k enpòtan nan videyo sa, se paske Widiana li menm, yon pèsonaj piblik konsa, stil de moun sa yo, chak jou, y ap fè live pou yo di w men kòman ou dwe viv, men kòman ou ka rive nan lavi, yo toujou ap ba w konsèy. Pou wè, menm stil de moun sa yo ankò k ap fè bagay sa. Se sa k fè anpil moun toujou di yo p ap gade sinema moun sa yo, anpil moun di yo p ap dakò pitit yo gade bagay moun sa yo. Lè yo di sa, anpil moun fache. Nou menm nou pa pral di sa pou moun pa gade bagay medam yo. Paske medam yo, se de li yo viv. Men kounye a la, lè w se yon pèsonaj piblik, se ou menm ki konnen kòman pou vann tèt ou. E menm lè ou t ap annafè avèk yon moun, fòk ou konnen a ki stil de moun pou annafè. Paske yon moun tankou w, ou pa ka annafè avèk nenpòt moun. Kounye a la, ou menm ki se fanatik, kisa ou mete nan tèt ou? Èske li se yon pakèt bagay oubyen videyo sa a li ka kraze karyè Widiana? Piske nou tout konnen Widiana konn gen lòt bagay ki pran lari, men sa a n ap gade la, sa a nou gen la a, sa a pa yon jwèt. Antouka, m ap di ou menm, si w gen videyo sa a, efase l, pa pataje l. Dèfwa, moun nan pa respekte tèt li, m ka konprann, men se pa nou menm ki pou ap avili moun yo. Si w gen videyo sa sou telefòn ou, efase l pou nou ka pwoteje aktris la. Tchaw tchaw a la pwochèn, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo.